Wi, se kiyès? Bonswa madam. Wi, ou mèt antre wi. Mèsi bokou. Ou mèt chita. Ay, mèsi bokou wi. Se kòman nou ka ede w? Bon, avan tou nou anfòm? Wi, nou anfòm. Men ou menm se kiyès ou ye? Ou ka pa konnen m, men m konnen. Ok, ou ka pa konnen m, men mwen menm m rekonèt non. Se pa fanmi Lion ou ye? Wi, mwen se madan Lion epi men pitit Lion. Ah, ok, mwen se Ena. M pa konnen, m pa konnen ki kantite, kòman m ka di sa, fòs ou genyen, tankou avèk tèt ou, avèk ou menm. Nou toulède, kòm mwen pitit ou an trè jèn, e. Madam, kisa ou gen pou di nou? Paske m pa konprann. Sa k genyen? Bon, m pa vle parèt chokan, se sa fè m ap eseye swanye pawòl lan. Men nòmalman m sipoze bay li paske nenpòt jan sa ye, e fòk mwen ba li kanmenm. Pandan m ap pase al regle yon bagay, mwen wè Lion, e mwen te rankontre Lion sou wout lan, men m te sou yon moto epi mwen pran devan, epi 10 minit aprè, 10 a 15 minit aprè, m resevwa yon apèl de yon zanmi m, bagay sa yo, ki di m konsa, e yo wè li, ay, yo wè machin Lion an ki eksploze. Kisa? Kisa di madam? Lion mari pa m nan wi. Ou serye sa w di a madam? Èske w serye sa w di a madam? M pa konprann. M pa konprann sa w ap di m nan. Menm mwen menm m pa konprann. Lion pa m nan wi. Menm mwen menm m pa konprann. Oh Senyè! Jezi! Jezi! Alelouya! Madam. Senyè! Madam. Madam, eseye. Madam, ou pa ka lage kò atè konsa, madam, ou sipoze. Senyè! Lion! Lion, sa w fè m la? Madam, madam, eseye. On sèl pitit nou an! Madam, Oh Senyè! Madam, ann eseye al gade, ann eseye ale sou sèn. Yo Louka, sa k gen la frè m? Ti jèn sa k ap bay menm? Ay, nèg poze menn. Genlè se sèl ou menm ki nan baz lan jodi a. Nèg yo vire, e mwen m chita la pou kont mwen. Monchè Louka, s on nouvèl menn m tande la epi m di, ban m vin kote w paske ou se sèl nèg ki ka konfime m. Ki nouvèl li la? Èske w konn Emmanuela, ti fanm Black Free Shop la? Oh, monchè, w pa t bezwen mande m èske m konnen l deja, monchè. Ou konnen m konnen l. Monchè, m tande manzè kite avèk Black Free Shop, èske se vre? Kòman w fè konn nouvèl sa a? Oh oh! Monchè, Emmanuela se yon ti fanm m renmen depi lontan wi frè m. Se paske l gen nèg la m di m p ap rive sou li, m ap tann li pa gen nèg. Depi l selibatè mwen pou m pull up. Eh! Baz, se yon bagay k ap difisil wi. Kòman bagay k ap difisil la? Nan kondisyon Emmanuela kite patnè sa la, l ap difisil pou yon lòt moun antre nan vi l. Oh oh! Sa vle di manzè li menm, nèg ki te nan vi l la se yon zanj li te ye? Si misye ka renmen avè l, mwen m ka renmen avè l tou wi. Bon. Oh oh! Ou pa konnen m ka ankò? M pa di l enposib non maestro. Kòman li enposib la? Men, yon grenn bagay, nan kondisyon li kite avèk nèg sa. M pa bezwen konn ki kondisyon, m pa bezwen konnen bagay sa yo pa enterese m menn. Depi l te ka gon moun nan vi l, mwen menm tou m ka antre nan vi l. Ou konprann sa m di w, nèg la gon kote l te pase, mwen m gon kote m ap pase tou. Byen pull up la epi m antre mwen menm. Depi gon ti fight, yo annik panche mwen m antre. On bagay konsa li. Yo, ou gentan konfime m, mwen menm se sa m te bezwen nan men w, depi ou menm ou konfime m sa vle di se yon enfòmasyon ki si. Wi, bagay nòmal. Nan jou w ap tande nouvèl. Ou wè ti fanm sa, m ap kraze l. Anben, kòm mwen la, m ap swiv. Swiv, ou mèt swiv. Monchè m kontan wi menn. Mwen menm tou m kontan. Salye lòt nèg yo mwen. Pa gen pwoblèm, nan ti kè sa la wi. Enben ok. Dakò. Kèt. Depi w wè nèg sa di w yon bagay, se yon bagay li sou sa, l ap fè l vre wi. Antouka, pwoblèm moun pa pou mwen. M ap tann. Kalme w pitit mwen. Manman, yon bagay m pa ka konprann, manman, m pa ka konprann bagay sa. Pou yon demwazèl annik parèt, pou l l annik demwazèl annik parèt konsa pou l di nou papa nou papa m mouri nan eta sa, nan fason sa. M pa ka konprann, nou pa gen kò, nou pa gen anyen manman. Bagay lan domine m vre, men ou konnen nou al gade sou lye an, nou wè machin nan kraze vrèman. Byen ke nou pa wè kò a, men aksidan an fèt vrèman, mwen pa konnen sa k pase. Men ou pa ka ap kriye tout jounen cheri. Vyen la. Non, w ap fè m kriye cheri, pa fè sa. Papa cheri. Papa mouri konsa papa. Kalme w bebe, kalme w. Sa m pral fè manman, sa m pral fè, m pa gen papa non manman, sa m pral fè manman. Kalme w ma fille chérie, kalme w bebe. M jan m te renmen papa m, papa m pa ka mouri konsa, m jan m te renmen l. Kalme w cheri, kalme w. Kalme w. Talè m gen pou m rele Angelo paske m poko janm ba l nouvèl la. Kalme w bebe. Kou a di ma chérie. Lion. Anfòm cheri. M pa konprann, sa w gen w panse konsa? Ou konnen m se yon moun ki onèt. M santi konsyans mwen ap boulvèse m. Imajine w, fi a pa fè m anyen. M twouve sa m fè l la yon ti jan, se yon abi. M pa t dwe fè l sa non. Li pa merite sa l pa fè m anyen. Donk, ou santi, ou se yon moun ki onèt? M pa wè ki bò onètte w la ap mennen w la non. Kòman sa? Imajine w, ou fin fè yon bagay, nou menm Ayisyen nou gen sa pou defo. Se lè nou fin fè yon bagay nou pral reflechi. E youn nan bagay pou n aprann fè, se avan nou fè bagay la pou nou gade bò ki ap bon e bò ki pap bon an. Donk si l pa t ap bon pou ou, ou pa t ap janm fè l. E sa w fè a, m ankouraje w fè l vre, men si w te gen konsyans tankou jan w di an, w te ka wè w pa t sipoze fè l. Donk sa w ap di an la, w te sipoze reflechi avan, avan w fè l. E pou m byen di w. Tèlman w te ban m tan pou m te reflechi vre. Non. La m tèlman ba w tan, pòt lan la, wout lan la, w kapab retounen al jwenn li. Bon sista, n ap pale nan telefòn ou pa menm di m sa w ap vini menm ou jis rantre konsa. Baby, kote w wè m chita la m pa bon menm, m pa bon menm, m pa bon ditou. Sitou avèk dekalaj orè sa. Si se pa t lanmò k te genyen, pa gen anyen ki t ap fèt, ki t ap fè m met pye m Ayiti. On peyi pa bon konsa pitit w m te byen pwòp lòt bò a, men Djouzmika pa ta ka nan pwoblèm pou mari l mouri, pou se nan telefòn sèlman m ta pale avè l, fò m ta vini. Bon e ou menm pitit, ou pa fè vou gade on limena mesye. Baby, konbyen fwa pou m pale w? M poko prè sista oh oh. Sa w gen w cho konsa pou m pa cho ou pi cho pase m. Pa gen pwoblèm sè. Bagay lanmò sa tèlman fè m mal tou. Mwen m pa ka konprann bagay sa pou yon moun jis rete konsa l mouri. Li pa menm jwenn kò l menm pou yo antere. Pa di m tou rete konsa. Kòmsi Djouzmika pa di w kisa k te pase? Li pa di m anyen. Tankou nou pa twò pale non. Nou jis pale nan telefòn men nou pa Pa fè m sa ma chère. C'est notre sœur quand même. Pou ou menm ou la, ou isit ansanm avèk li pou w ap di m nou just pale nan telefòn. Mwen menm ki te Etazini, m vin Ayiti eksprè pou sa. Bagay Lion sa son mistè, ou pa ka di m pou Lion mouri antanke bòfrè w, menm lè w pa ta pwòch Djuzmika. Menm lè ke nou pa ta pale souvan pou w pa konn sa k genyen, Djuzmika fòk li rakonte m bagay sa. Èske w pa pral kote l ansanm avèk mwen? Fò m al wè l wi. Non. Dayè w konnen m son moun ki apa deja, m pa twò renmen antre nan bagay moun. M ap swiv. Al kote l, al wè l, mande l kòman l ye, bagay sa yo, voye, di l m voye salye l tou. Konnya se telefòn sa kap mennen iPhone iPhone konnya iPhone 13 tout moun ap goumen pou yo genyenl mwen sa si e pat kado ou te ban mwen m pa tap gen iPhone. Papa. Sak pase Emmanuela? Madanm ap fè efò. Wap fè efò? Ou mèt di m sa w di m nan paske sa w pral di m nan m gentan tande l sou tout rezo sosyo, sou tout katye a nèt. M ap tande w. Nan bouch ou m wè vèsyon, ki vèsyon w ap ban mwen, èske s on vèsyon ki update oubyen èske s on ansyèn vèsyon? M santi m tèlman wont, m pa ka pale. Paske m sonje jan w te konn ap pale m pou Black Frechè. Gade jounen jodi a sa l fè m. M konnen se byen m ou te vle papa. Mesye wo, gade koze mesye. Gade ti bri Angelo nèg andeyò nèg mòd, ka jan m klere, gade gwosè tenis nan pye m, gade 2 iPhone nan menm, 2 iPhone 13 pro max fèk soti nan menm mesye, gade jan m ap byen pase. Gad djwèd mwen byen klere, depi m pase kote depi yo wè m, depi fanm yo wè m, fanm yo damou m wi mesye. Se lavi vre mesye, yo di tout wa viv gen espwa, e vre, pwovèb sa bèl wi. Hello. Angelo kòman w ye? Bon, nou la ak Jezi. Bon, sa w genyen menm? Pale avè m non. Sa k pase? Bon, mwen rele w la, se konsènan Lion. Se yon move nouvèl. Bon, m pa konn kòman m ka eksplike w sa. Se avanyè, pandan m rete lakay lan konsa, epi yon demwazèl vini, li fè m konnen ke mari m fè aksidan, li mouri. Non, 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 non. Sa w di m la? Poko, poko. Poko. M ta di w fimen ou pa fimen. M ta di w bwè kleren ou pa bwè kleren. Omwen, m panse ou fèk, ou sot ap dòmi ou fèk leve ou ka fè yon vye rèv ou vin di m bagay sa. Resezi w machè. Se jan m di w la. M pa jwenn kò a, mwen pa jwenn li. An kounye a depi moun soti li pa antre yon moun vin di w tèl moun mouri se moun e konsa moun mouri e konsa moun mouri antouka sa pou mwen se blag wap fè m poko janm kwè nan sa w di m nan la kot Ketchmi. Ketchmi pa ka kenbe kò l ankò non Ketchmi pa ka kenbe m pa konn sa pou m fè avè l non. Ebyen Ebyen fèl kenbe kòl paske li pa konnen bagay sa. Gade madan Lion. M pral nan lari a la, m pral fè kèk kout fil, m ap rele w talè. M ap fè w konnen sa k pase. Wi oke. Wi oke dakò, n ap pale pita. Dakò frè m. Kalme w cheri, kalme w bebe. Papa w te renmen w anpil, ou konnen. M konn sa wi manman, m konn sa manman, men kounya l pa la ankò non manman. Ou konnen nan vi sa deja, nan vye peyi sa, depi w pa gen papa, pa gen moun ki respekte w non manman. Kalme w silteplè, kalme w. Gade radòt mesye, kote ou jwenn pawòl sa mesye, lion mouri, kounya depi ou soti ou pa antre, yon moun vin lakay ou di machin kraze ou mouri, ebyen m pral fè menm jan m ka mouri tou mwen menm. M konn kou a wi, e gason m ye. Se gason engra vre mesye. Gen pwovèb gen pwovèb ki di konsa e gason se chyen, e chyen w ye vre. Mèsi Bondye, se mwen ki pa chyen. Se m konn sa pou m fè, m konn sa m pa dwe fè. M konn kiyès renmen m, m konn kiyès pa renmen m. M pa chyen. Antouka, gen Bondye nan syèl la. Fò m konn sa k pase. Wi, m ap konn sa k pase. Pase pou mwen, lyon pa mouri. M konn kou a. Gason m ye tou, m konn kou a. M konn kou a. Ou wè, jis kounye a kè m pa sote. Lyon mouri, kè m pa sote. Lyon pa mouri vre. L ap rejwi. Antouka, ok. Men m te jis panse ke l renmen m. Ou konnen m renmen l anpil. M te panse ke l renmen m, ke m te ka fè yon vi ansanm avèk li. M pa t janm panse l t ap fè m yon kou parèy. Sèl sa m ap di w papa, m ap di w padone m pou tout sa m fè. Padon, ou pa ka vin di m padon non paske ou pa fè m anyen. Se tèt ou ou fè yon bagay, ou fè avni w yon bagay. Lè m di w padon an papa, se paske w te konn pale m pa t janm konn koute w. Tout sa m te wè se blak frechè, m te aveugle pa lamou, kounye a gade kote m ye. Je suis granmoun, mwen wè jou avan w, m ap pale avan m di konsa ti gason sa, m pa vle l pou ou. Epi lòt jennonm nan ki soti Kanada, m kwè se yon moun ki te ka leve nou atè a, yon bon ti gason depi nan anfans m ap leve timoun nan, kounye a w fè m konprann ke oh non, se blak frechè, blak frechè, blak frechè. Men papa m pa t renmen l, m pa t renmen l, m genlè pa konprann, m te jis kwè nan lanmou. Enben nan lavi sa, papa banm sa nou di a, nan lavi sa, il y a ce qu'on appelle renmen yon moun avèk viv avèk yon moun. W ap mennen, w ap mennen manman. Ki wa sa? Oh, bèl bagay nèt mwen ap jere nan vil la. Ki wa sa n ap rele la pou kò a wan? Ban m poze w yon kesyon. Kot matant ou? Matant mwen ale. Matant ou ale? Wi. Ki kote l ale? Ou konnen matant mwen pa t ap ret isi. Se sa l te vin fè a pou l te jwenn yon moun epi pou l te ale. Bon m di w, ey, ou konnen matant ou an ransè anpil. Kòman sa? Oh! M pa ka, m fin renmen ansanm avèk matant ou, m se mari matant ou, imajine w nou fin ansanm, epi l annik vire do l konsa, l ale, epi l kite m la, pede rele matant ou nan telefòn, li pa pikòp, m ekri l, li pa reponn. Pou byen di w, matant mwen ale, li pa menm di m l ale. Mwen rele l tou, m pa jwenn li tou. Gen de istwa pou tande wi mesye. Bon, m pa konnen si se kèk bagay ki rive l, paske l pa konn fè sa, li jis Pa gen anyen k rive l. Pa gen anyen k rive l. Men ou pa ka kouri di sa. Paske si nou rele l nou pa jwenn li, petèt li gen dwa gen kèk bagay. Li gen dwa gen kèk bagay li t ap regle lòt bò a, yo gen dwa rele l epitou l pa t menm gentan di nou sa. Ou pa ka gentan panse pa gen anyen k rive l. Dayè, ban m di w, ou wè mwen menm, se yon blòdè m ye, oke? Sa vle di ti kou sa yo matant ou ap jwe a, m konnen yo trè byen. Sa vle di kisa? Oh! Sa vle di se yon fo espwa l ba ou epi l ale? Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, ou wè yon moun ki vin regle yon bagay serye, l ap aji pou m konprann. Imajine w, m renmen ansanm avèk matant ou. Ok, ann pran sa nan bon lojik. Si se te ou menm. M renmen ansanm avèk matant ou. Sa vle di, nou vin gon lyen. Nou se zanmi. Tout sa l ap fè m ta sipoze konnen. Tout sa m ap fè li ta sipoze konnen. Kòman w konprann pou m fin renmen ansanm avèk matant ou li ban m bon espwa, li pral ban m rezidans, lòt semèn nan la nou pral viv menm kote, m gentan kontan, nou gentan planifye yon pakèt pwojè ansanm, epi pou l annik leve konsa san m pa konnen, li tounen nan peyi kote l te ye a. Ebyen, ban m di w, ou panse kòmsi l t ap annik leve san l pa di w l ale si e pa yon bagay ki pase l? Ou panse sa? Tande, matant ou, si l te gen yon pwoblèm, mwen se premye moun ki ta dwe konnen. Paske, jeneralman, m fin ansanm avè l, m fin aksepte, m di wi, m aksepte renmen ansanm avè l. Pou l ka ban m rezidans lan, pou n ka al viv ansanm lòt bò a. Paske se sa k priyorite m, menn. Ban m di w. Tounen kote w soti a. Paske m pa ka konprann, ou la w ap bay tèt ou pwoblèm, depi lè w vin la w ap bay tèt ou pwoblèm, ou si ou dat, o, ou regrèt sa w fè a, ou sesi ou sela. Men ou genlè bliye sa w fè a kijan l rele, ou pase pou mò. Ou genlè bliye sa. Pa bliye se imen m ye, gen bagay ou fè Se imen ou ye de wat pou fè tout vi w ap reflechi pou li, e chak jou leve la w ap reflechi pou sèl bagay wi. Anpil nan tèt mwen la. Ou pa rele sou mwen, pa fè m bagay konsa. E ou menm pou ki sispann. E si w pa vle sispann e deyò w ap soti, ou konn sa? Pou al jwenn li kote w soti, pou tounen kote w soti an. M pa konprann ou non, sa k pase w la? Mwen k pa konprann ou, chak jou rete la w ap bay tèt ou pwoblèm pou yon sèl bagay, tout jounen yon sèl bagay, yon sèl bagay, e mwen menm ki te fòse w, menm ke m te konseye w fè l, Se ou ki te fòse m? Ou mande m si se ou ki te fòse m. M vle w, ti pati sa m vle w ban mwen l. Ou pa t ka reflechi? A ou gen kè w mande se ou ki te fòse m? Kijan pou w te fòse m la ankò? Enben, timoun piti w ye. Ti bebe menm. Yon ti bebe w ye. Pou m di w fè yon bagay m fòse w fè l epi w fè l, ou pa t reflechi avèk konsekans yo. Paske m renmen w ki fè m fè l. Ebyen pou sa w vin di m la kounya a? M pa di w anyen jiskaprezan. Pa bliye se imen m ye, lojik si m wè sa m fè a li deranje moun, pou m konsyan ke sa. Sispann pale nan tèt mwen la. A se ou ki te ouvè pale anpil la. Ou mande m sa m genyen, onètman m reponn ou. Epi mwen m fè yon pakèt bri.